ap manje sou tab la, gen moun ki pa ka leve menm yon kiyè met nan bouch. M gon kote m konn desann Nouyòk, lè m al preche Nouyòk, gon mesye k fè katran ospitalize. E katran sa a, li pa gon bonjou a madanm ni, li pa gon bonswa a madanm ni, sèlman li pa gen okenn langaj pou l ka menm di kòman l pase nwit la. Se nan tib li manje, nan tib li respire e nan tib li fè tout afè l. Alò, vwala la richesse selon Dieu. Petèt ou menm ou rich, men ou pa konn si w rich. E poutèt ou wè ou pa gen sesi, ou pa gen sela, ou santi w enferyè. Ou tèlman enferyè, ou pa di sa non, men nan kè w, ou santi w enferyè. Gen nan nou lè pa ti kas ofanse n ofanse Bondye. Gon milyonè k pral mouri. Li mande si yon medsen ka fè l kado mwa ankò degzistans, l ap ba l mwatye nan richès. Un mois! E w ap imajine yon nonm ki malad, ki ospitalize, l ap peye yon chanm pa jou. Pa jou! Chanm nan sèlman, san frè medikal, san frè medsen. E lè w ta reyini frè sa yo ansanm, nan jou l ap egzeyate a, ou wè 15 jou konbyen kòb li koute? 15 jou! Alò ke ou menm ou gen 30 an, ou gen 35 an, ou gen 40 an, ou gen 27 an, ou gen 60 an, kòman ou koute? Yon aksidan k fèt, yon anbilans gentan transpòte an ijans lopital, nan mwen de 7 jou, ou gentan dwe yon bokit lajan. Alò ke ou gen 60 an, ou gen 40 an, ou gen 35 an, ou gen 37 an, konbyen kòb jou sa yo koute? Gen de sal, yo mande 200 dola pa jou pou malad la. M ta renmen w imajine la richesse selon Dieu. E m ap mande w pou bay byeneme kote w yon pwanye de men, epi di l ou byen, men w pa konn sa. Ou byen, men w pa konn sa. Ou byen, men w pa konn sa. Pastè, ou byen, men w pa konn sa. Gen moun ki pa ka pase yon dlo nan figi l. Ou byen, ou pa konn sa. Gen moun ki pa ka menm vire kote l kouche a, se la l blayi. Gen moun ki pa ka defann li kont yon mouch k ap poze nan figi li.